Lakou Lakay depi Biwo Nasyonal Teknoloji, kote ke nou nan yon aktivite kiltirèl ke Kari Modèl li òganize. Nou ap gade anpil penti la, donk nou avèk yon atis pent, kote ke li pral eseye pale avèk nou sou tablo li yo, sou èv li yo e karyè l nan sa ki gen a wè avèk travay atistik li. Donk, bonswa, Lakou Lakay salye w. M ap salye Lakou Lakay e voye yon gwo kout chapo pou tout moun k ap gade nou la. Mwen menm k ap pale avè nou la, se Ronald Bordeaux. Donk, mwen se yon moun ki gen yon pase ki vrèman eklatan. Mwen fin fè ENATS. M fini nan ENATS depi 80, 91. E jodi a m ka di ke m ap travay sou penti an. E nan travay ke m ye a, se jis, se toujou nan dekò, nan Teyat Nasyonal, se chèf dekò, asistan chèf dekò. Donk, jodi a, m kwè ke se li evidan pou nou anbrase mond sa, pou nou toujou akonpaye jèn nan a fè mye ke nou menm. Yon ekspozisyon ki a double fasèt. Kare Modèl la, men se Ana k ap prezante yon atis Vladimir Walter, e Borno li menm li la kòm atis envite, mwen menm. E gen prezante avèk 2 pitit li ki prezante nan ekspozisyon sa. E n ap fè n konnen tou ke sa misyon Ana genyen jodi a la, se misyon pou l ankadre jèn, pou l pwomot jèn ki jodi a la ki gen pwoblèm pou yo ekspoze nan yon sal kèlkonk, byen ke nou gen yon ensifizans de sal nan peyi a, ke jodi a m kwè ke ANAH, Association Nationale des Artistes Haïtiens, jodi a mete li avèk tout kè l, tout li menm pou l anbrase jèn ki vle mache dans la culture. Ok, mèsi. Alò, m pa konnen si w gen nan èv yo la, w ka fè piblik lan li wè travay yo. Bon, si n ka tounen dèyè nou la, nou gen yon èv ki vrèman frape nan moman, se èv sa, ke mwen titre La force du bien et du mal. La force du bien et du mal, kote ke mwen fè sòti kote ou ka wè espirityèlman, lè w ap fè byen, lè w ap fè mal, tou lè de nan kad spirit. Paske sa ki byen pou mwen an, li gen dwa mal pou ou. Sa k mal pou ou a, li gen dwa byen pou mwen. Donk, tablo sa, li reprezante tout fòs mwen, tout enèji mwen menm, kote ke lè m fè mal la, m kwè gen de moun se byen m fè pou yo. Men pandan se tan, ou wè gen pèsonaj ke m reprezante la yo, w ap wè foto Desalin an swa, w ap wè foto an fas Jezi an swa. Hein, nou di Jezi, men dyabolikman nou wè yon lòt fasèt ki ta reprezante le diable, men se pa le diable an swa, se ekilib la ki fèt. W ap wè kolonb lan, lespri, lespri du bien, lespri du mal, wè cheval sa, tout epòk sa yo te gen cheval, nwa, wouj, blan, ki te reprezante, men se pa t cheval ki te kòmsi ki nan mal, ki te kòmsi ki pa te chevo, kòmsi ki nan fòs, hein, men ki te yon animo ke m renmen anpil tou, pandan m ap di nou sa, ki te retrase fòs, enèji, dakò, nan mond lan. E ke w ap wè men sa a, sa l reprezante. Se yon men datant ki ap tann ke sa k ap vin byen an e sa k ap vin mal la. Se yon men ki ap anbrase lè de. Sa vle di se yon men de balans, yon men dekilib. Donk, se sa ke tablo a reprezante. Ok, donk, atis la li deja di nou egzakteman èv sa a, tout sa ki ladan li. Donk, yon moun ki ta apresye èv ou yo, si yo ta renmen kontakte ou, kòman y ap fè? Bon, lesansyèl pou le moman, mwen kwè ke tout referans mwen, se Teyat Nasyonal e se biwo ANAH ki sitiye nan ri Monseyè Giyou. E mwen menm m ka di referans mwen toujou, èt si se pa yon nimewo telefòn, se lye de travay mwen epi se avèk relasyon ke m prezante nan mond atistik la. Ok, mèsi bokou Lakou Lakay remèsye w pou volonte ke w pote nan fason ke ou bay moun yo detay sou èv ou yo, sou tablo sa a ki mwen m t ap gade m te wè pwòp afè pa m ladan l, men ou gen anpil bagay ke w di m ki gen ki fè m eklere zye m ladan l tou, ki vrèman enpòtan e m espere ke moun k ap gade travay sa yo tou pral pran menm plezi sa a e apresye travay atis la tou. Dakò, mèsi. Mèsi avèk jenès sa a k ap fè yon travay pozitif e ke m ta di jodi a la. bay chans a lòt yo pou yo swiv nou.